Kote nou, kote nou, tout fanatik kou espanyòl, kreyòl, byen vit, mwen di nou byenveni e mwen salye nou ankò. Mwen ban nou yon gwo akolad ansanm e espesyalman a chak nouvo abòne nou yo e ansyen yo. Kòman nou pase jou yo, kòman nou ye, ¿Cómo están? ¿Cómo usted se siente? ¿Cómo va todos? Espero que todo irá bien para ustedes. Jodi a nou genyen yon klas ki trè enpòtan ki se pwonon pèsonèl yo. Ok, jodi a nou pral aprann pwonon pèsonèl yo. Yo trè enpòtan, ou ka konnen kilè ou kapab itilize yo e kisa yo vle di. San nou pa pèdi tan, an nou ale. Nou genyen yo. Yo. Sa vle di mwen. Ok. Nou genyen tú. Tú. Sa vle di ou. Ou. Nou genyen él. Él. Sa vle di li. Nou genyen ella. Ella. Sa vle di li pou fi, pou feminen. Nou genyen nosotros, nosotras. Wè li? Nosotros se pou maskilen, si se pou yon gason. Nosotras se pou feminen, si se pou fi. Nou genyen vosotros, vosotras. Vosotros se lè m ap di ou, paske kreyòl la ban nou tankou ou, men an fransè se vous. Èske nou konprann? Se pou vosotros pou maskilen, epi vosotras se pou feminen. Nou genyen ellos ki se pou maskilen, li vle di yo. Ellos, yo. Epi nou genyen ellas ki vle di yo pou feminen. Mwen espere ke nou aprann anpil avèk kou espanyòl sa a. E pa bliye pataje l avèk lòt moun. Kounye a la nou pral fè kèk fraz ansanm avèk pwonon pèsonèl sa yo. Ok chicos, vamos a comenzar. Nou pral kòmanse sa avèk kèk fraz nou pote pou ou ki ekstrèmeman enpòtan pou nou kapab aprann pandan n ap aprann pwonon pèsonèl yo. Ann ale! Nimewo 1, Yo me llamo Janet. Yo me llamo Janet. Entonces, m ap kite se ou menm ki pou ban m repons lan, sa l vle di. Nimewo 2, Tú tienes sed. Tú tienes sed. Ou menm w a di m kisa sa vle di. Nimewo 3, Él tiene sueño. Él tiene sueño. M ap tann repons ou wi. Nimewo 4, Ella tiene hambre. Ella tiene hambre. W a di m sa l vle di. Nimewo 5, Nosotros comemos. Nosotros comemos. Se ou menm ki pral di m Kisa li vle di an kreyòl? Nimewo 6, Vosotros coméis. Vosotros coméis. Ann Espay, yo itilize vosotros, e kèk lòt peyi ankò, tankou Meksik epi Ajantin tou. Men, sitou, tout moun pa n yo ki ap viv an Repiblik Dominikèn, vosotros yo prèske pa itilize l. Yo itilize usted y ustedes. Usted pou sengilye, si se yon sèl moun, epi ustedes pou pliryèl, si se plizyè moun. Ok. Donk, w a di m kisa l vle di. Epi nou genyen pou nimewo 7 lan, se ellos, ellas hablan. Ellos, ellas hablan. Donk, se ou menm ki va di m kisa repons yo vle di. Nou kwè se la nou ap kanpe avèk ti kou espanyòl e sa pou jodi a. Mwen espere ke ou aprann e ou pataje avèk lòt moun pou yo kapab aprann plis. Pa bliye si se premye fwa ke ou rankontre ansanm avèk nou nan kou sa, w a abòne avèk chanèl la epi bay yon like, kite yon kòmantè pou nou. Epi si gen yon dout, yon bagay ke ou pa konprann, w a kite l an yon deskripsyon anba videyo a pou nou. Epi konsa, n a ede ou pou kapab mye konprann lang espanyòl la. E pa bliye, si ou pako aksepte Jezi, mwen envite ou remèt Jezi lavi ou, paske Kris pa lwen pou retounen. Ke Bondye beni ou. Bye bye, adios, hasta luego.